Direktè meyè mi deja la. Ti Maxi non. Mesye n ale, mesye n ale wi. M ale wi. Wi, wi, wi. Mwen tande, mwen tande. M kwè l te enpòtan, aprè jounen 18 lan, pou n te pale avèk laprès, pale ki te televize. Se yon jounen nou kwè ke pèp ayisyen an montre se yon vrè pèp. Nan non Jewova, nan non gran Dye de linivè, li te enpòtan pou n vin pale avèk peyi a. Pèp ayisyen, sa k ap pase la a, se nòmal pou l pase. Se yon pèp ki an rebelyon, ki fatige, ki nan grangou, ki nan mizè. E nou pran desizyon pou n te ise drapo Ayiti an, se yon fason pou n di Desalin renè. Desalin tounen pi rèd pèp ayisyen. Answit, nou kondane vyolasyon ki fèt sou anpil moun ki nan manifestasyon yo. Moun ki mouri nou solidè avèk yo. Lapolis ki pran bal, nou kondane sa. Sivil ki pran bal, nou kondane sa. Men felisitasyon pou tout pèp ayisyen an, atravè tout peyi an. 1, Nou te bay lòd pou Jovenel pa t pale isi a. Nou goumen, gen moun ki pase 3 jou ki pa janm manje, ki kanpe, ki pa janm dòmi, k ap travay pou nou anpeche Jovenel vin pale isi a. Paske isi a se yon zòn sakre, se yon lye sakre. Se pa nenpòt moun ki ka pale nenpòt ki lè isi a. Lè n te monte drapo nwa e wouj lan, se te fini nou fini avèk Jovenel Moïse e fini nou fini avèk sistèm nan. Nou te bay lòd, yo te kraze podyòm Jovenel Moïse te fè isi a. Felisitasyon pou nou pèp ayisyen. Yo kraze podyòm nan e nou kontan. Yon lòt fwa ankò, nou montre se yon veritab fòs. Pèp ayisyen montre l pap dòmi, pèp ayisyen montre li debou. Nou vin la a pou n mande depa Jovenel Moïse, si l pa soti kite pouvwa lan, nou mande manifestasyon pral kontinye nan peyi an, barikad toupatou, bare anwo, bare anba. Yon lòt fwa ankò, felisitasyon pou nou pèp ayisyen. Senatè, kisa w di de moun ki panse mouvman nwa e wouj la, drapo nwa e wouj la bese mouvman Petro Caribe a? Wi, nou pa di sa, nou nou yon mouvman revolisyonè, kesyon fon Petro Caribe a se yon eleman. Mèsi. Pèp ayisyen kenbe la pa lage, nou prale jiskobou, revolisyon an la pral fèt, sèt fwa si pou de bon. Mèsi.